Bon wi, Wadnerson, m ape presize pou ou ke mwen m konprann ke se pa yon bagay ki fasil. E si n ap swiv fil entèvansyon m nan, mwen m gentan konsyan de se ke chanje drapo a, retounen drapo nan vrè drapo nou an ki se nwa e wouj, se pa yon batay, se pa yon bagay ki fasil. E se pa yon bagay ke n ka leve pou n fè du jour au lendemain. Si n ap teni kont de enterè mesye anlè yo gen nan ble e wouj la yo menm, e pa bliye se yo menm ki gen kontwòl peyi an la ekonomikman, politikman. Men pa bliye tou, les grandes décisions, les grandes décisions pa janm fasil. Les grandes décisions pa janm fasil. E si ou wè chanje drapo a se yon bagay k ap difisil, fò nou kòmanse konprann ke se paske l ap bon pou nou ki fè l ap difisil menm. E l dwe difisil. Mentnan fòk nou mezire difikilte l la, epi pou n konnen, pou n ame nou, pou n prepare nou, pou n antre ladan l. Paske kout ke kout fò nou retounen ladan l. Nèg yo ap aprann nou ke sa pa anyen. Koulè ble, wouj, nwa e wouj, se menm bagay. Se pa anyen. Men se pa anyen, men pa retounen nan ble wouj. Pa vini a nwa e wouj. Oke? Kon w pral pran desizyon pou w retounen avèk nwa e wouj, li pral yon bagay. Kon pou aksepte ble wouj la, li pa anyen. Se sa pou nou konprann, se anje sa k gen la a. Donk, mwen m panse ke, mwen menm, lè m pale de nwa e wouj, mwen m se pwofesè distwa ke m ye, se sa m etidye. Alò, dizon, se yonn nan bagay ke m etidye. E m konn kisa sa vle di, istwa yon peyi. M pa menm antre nan apwòch Moïse Jean Charles, ki petèt se yon politik li menm, se politik misye ye. Donk, li gen dwa gen lòt enterè pa l. Paske nan moman vrèman, anpil Ayisyen, ou pa ta imajine, konprann ke drapo peyi Dayiti se nwa e wouj. Yo gentan gen enfòmasyon ke se nwa e wouj. E anpil Ayisyen ke w pa ta imajine, menm dans des zones les plus reculées du pays, konnen ke drapo peyi Dayiti pa ble e wouj, se nwa e wouj ke li ye. Donk mwen te Wangouman, m fè Palma, m fè Jakòb, tout andan nan Sansou, nan Fon Toufe, mwen Regalis, mwen nan Sab, mwen Kalabòd, mwen Donana Deside, mwen Bentourib, m Lachanm Lama, m rankontre anpil peyizan. De moun ou pa ta imajine, e lè m di w sa, se sa m konnen m ap di w, ki konnen e ki konprann nesesite pou ke nou retounen nan nwa e wouj. E anpil peyizan ki pa menm konn li nan sans lekòl lan, ki pa konn ekri nan sans lekòl lan, ap di m yo pa ka konprann kòman fè vire tounen pou peyi an, tanto l te ble wouj, apre li vin nwa e wouj, li retounen nan ble wouj, apre sa l vin nwa e wouj, kounye a pou l tounen nan ble wouj, yo di yo pa ka konprann enstabilite sa a. Alò mo enstabilite a se mwen ki mete l. Men sa pou n konprann se ke drapo a gon senbolism, gon bagay ke l kache. Mentnan se kisa? Fò nou antann nou sou sa, fò gen deba ki fèt. Drapo peyi Dayiti pa kapab ble e wouj, se nwa e wouj ke li, donk fòk nou tounen ladan l. Mentnan, mwen di w, m ap repran menm ide a, li p ap fasil. Se yon gwo batay l ap ye e se menm yon revolisyon ke l ka ye. Mèsi. Bon wi, Wadnerson, m ape presize pou ou ke mwen m konprann ke se pa yon bagay ki fasil. E si n ap swiv fil entèvansyon m nan, mwen m gentan konsyan de se ke chanje drapo a, retounen drapo nan vrè drapo nou an ki se nwa e wouj, se pa yon batay, se pa yon bagay ki fasil. E se pa yon bagay ke n ka leve pou n fè du jour au lendemain. Si n ap teni kont de enterè mesye anlè yo gen nan ble e wouj la yo menm, e pa bliye se yo menm ki gen kontwòl peyi an la ekonomikman, politikman. Men pa bliye tou, les grandes décisions, les grandes décisions pa janm fasil. Les grandes décisions pa janm fasil. E si ou wè chanje drapo a se yon bagay k ap difisil, fò nou kòmanse konprann ke se paske l ap bon pou nou ki fè l ap difisil menm. E l dwe difisil. Mentnan fòk nou mezire difikilte l la, epi pou n konnen, pou n ame nou, pou n prepare nou, pou n antre ladan l. Paske kout ke kout fò nou retounen ladan l. Nèg yo ap aprann nou ke sa pa anyen. Koulè ble, wouj, nwa e wouj, se menm bagay. Se pa anyen. Men se pa anyen, men pa retounen nan ble wouj. Pa vini a nwa e wouj. Oke? Kon w pral pran desizyon pou w retounen avèk nwa e wouj, li pral yon bagay. Kon pou aksepte ble wouj la, li pa anyen. Se sa pou nou konprann, se anje sa k gen la a. Donk, mwen m panse ke, mwen menm, lè m pale de nwa e wouj, mwen m se pwofesè distwa ke m ye, se sa m etidye. Alò, dizon, se yonn nan bagay ke m etidye. E m konn kisa sa vle di, istwa yon peyi. M pa menm antre nan apwòch Moïse Jean Charles, ki petèt se yon politik li menm, se politik misye ye. Donk, li gen dwa gen lòt enterè pa l. Paske nan moman vrèman, anpil Ayisyen, ou pa ta imajine, konprann ke drapo peyi Dayiti se nwa e wouj. Yo gentan gen enfòmasyon ke se nwa e wouj. E anpil Ayisyen ke w pa ta imajine, menm dans des zones les plus reculées du pays, konnen ke drapo peyi Dayiti pa ble e wouj, se nwa e wouj ke li ye. Donk, mwen te Wangouman, m fè Palma, m fè Jakòb, tout andan nan Sansou, nan Fon Toufe, mwen Regalis, mwen nan Sab, mwen Kalabòd.